Monchè, patnè pa m. Sa depi maten m ap tann ou la menn. Ah, m sot pre, m sot pre. Ah monchè, e vakabon ye monchè, pa konsa moun gen randevou avèk moun monchè. Depi maten m ap tann ou, e konsa w fè m vin chita m ap tann ou la menn. Ah, monchè, jan m te di w yo, m pote bagay la pou ou, paske m konnen ou bezwen frechè, ou konprann? Pot bagay yo jan m te di w la menn. Bagay mete m kòrèk menn. Ah monchè, bon m di w maten m sot achte yo. Monchè, m ap ba w fanm nan sou de ti moso planch. Ah wè? Ban m fanm sa, m pa p negosye la pèsòn. Ah monchè, m ap ba w fanm nan nan de bra mwen monchè. I got a job, got a Ferrari, got a condo. Bonjou manmzèl, kòman? Bonjou mesye. Ça va? Ah wi. Mesye, jodi a fòk mwen ta rankontre w. Trè lontan m ap eseye kontwole pou mwen kòman ke m kapab rejwenn ou men se te toujou difisil. Rèv mwen se te toujou posede w. Donk, ou pral pèmèt mwen pou ban m pi gwo okazyon w genyen nan vi w, jis mwen menm avè w pou n vin sa ke w ta vle ye demen. Èske m panse w bon m avè w? Bon, m tande tout sa w di yo. Men m pè, paske m pa konn sa w ka garanti m pou demen. Pa di sa. Pa di w pa gen okenn garanti. Dayè, m panse yon jou fòk tout bagay kòmanse epi jiskaske li rive nan fen. Dayè, sa ki esansyèl, jounen jodi a m oblije ize tout pasyans mwen jis pou m kontwole tout bagay. Bon, m pa konnen. Tande, pa di w pa konnen. Mwen, m pwomèt ou kè m. Tout rès bagay ki ka vini yo, ou ka jwenn yo aprè. Men, m pwomèt ou kè m. Tanpri, silvouplè, m sipliye w, fè m kado yon plas nan kè w. M pa ka di anyen la. Ou pa ka di anyen? Ban m di w, gade m nan zye. Èske vrèman ou pa santi okenn presantiman ditou? Ou renmen m vre? Pa di sa. Si m renmen w vre, men poukisa m oblije pran tout pasyans? Se ke m renmen w m oblije soufri. M renmen w, m vle w nan vi m. Ey, m pa konprann. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Ki kaka misye ap pale la? Sa misye ap di la? Talè, ban m di w, m pa konprann sa k ap fèt la. M peye w pou fè yon travay pou mwen, hein? M voye w koze yon fanm pou mwen kounya e afè pa w ap vin di. Ki bagay misye ap vin di m la? W peye m pou m koze yon fanm pou ou? Misye deplase w devan m nan tande papa. M wè, bon m pral montre w yon bagay. Sa w pale? E, ale kibò, ale kibò, ale kibò, ale kibò. Èske travay sa m te ba w fè? M pa konprann ki bagay, kisa w vin di m la non ou menm. Ban m di w. Ban m esplike w byen madanm. Chyen ann ale ok. N ale kibò? Kibò n pral? Yo, ban m di w bagay, li pa bon pou ou non papa. Li pa bon pou ou non. Chyen ann ale. Ey, poze w tande menn, poze w. Ah, monchè, ann ale. Ale kibò? Ale kibò? A chita, kanpe la, kanpe la, ale kibò? Ki bagay misye ap di la menm? M ba w koze yon fanm pou mwen. M ba w koze yon fanm pou mwen kounya w ap di w renmen l. Kòman w renmen l lan? Kòman w renmen l lan? Ou pa gen bouch menm. Kòman w renmen l lan? Ki bagay misye ap di m la? Bon, patizan, m pral montre w yon bagay. Retire rad mwen sou ou, retire, ban m mayo. Bon mayo, ki bagay misye ap di? Ban m mayo m. Chyen ann ale ok. E, depi w deplase la m ba w kout wòch. W ap ba kout wòch? Ban m mayo m. Patizan relax tande. Ban m mayo m. Chyen ann ale. Ban m mayo m. Retire rad mwen sou ou, ban m mayo m. Ki rad sa? Ou gen rad nan menm frè? Ban m mayo m. Sa misye ap di la? Ban m mayo m. Kòm etan done e mayo ou bezwen menm. Ey ba li. Kòm li bezwen ba li. Wè m sanble m pa gen mayo? Mayo m pa. Ey talè pantalon an. Pantalon pa ban m pantalon an. Ban m pantalon m frè m. Pa gon moun ki ba misye ap vin di m la. Misye jwenn misye jwenn mwen, misye jwenn chita m kanpe m ap pale l ap vin mande m pantalon. Monchè pa fè m bagay konsa tande papa. Ban m pantalon m tande frè m. Ba li. Kòm kou se met nan valiz mwen, m ap ba ou. A mwen m bay sa, ki bagay misye ap vin, ou jwenn mwen nan lari men nèg la pa menm konnen men l ap vin di m. M pa konnen. Lè yo ba w fè yon travay li pou fè. Yo ba w koze yon fanm kounye a w vin pran l kounye a w vin bay. Kòm e li ou bezwen m ap ba ou l ok. E li ou bezwen m ap ba ou l. Fè rapid, pa bon. Men m pa konprann bagay sa mwen menm. Kounye a, pou yon moun pa gen rad, e konsa vin parèt sou yon moun vin mande l rad. M pa gen rad? Ou wè m sanble yon nèg ki pa gen rad? Ah, ou pa gen monchè. Ou wè m sanble yon nèg ki pa gen rad? Bon. Pa gen monchè. M dakò. Chè ann ale. Ey, ey, ey! Ban m kalson an. Ban m chòt mwen tou. Sa chòt misye ap vin di m la? Ban m chòt mwen. Anben gen ou pa genyen ditou menm. M pa genyen ditou. Wi m pa genyen ditou. Menm chòt lan pa pou ou? Mwen m pa genyen ditou. Sa la bon nèg ap vin mande m M pa genyen ditou. Fè rapid. Fè rapid. Baz. Ey, zanmi. Ou wè wòch ki nan moun an? Zanmi, ok. Ban m chòt la. Ban m chòt la. Kòm e gen ou pa genyen m ap ba ou. Wi m pa genyen. Ban m chòt la. Kòm e genyen l pa genyen w ap ba li l. Kounya atò, menm chòt w ap mande prete. Ah, se ki bagay w ap di la? Ban m sèvyèt mwen, ban m sèvyèt mwen, ban m sèvyèt mwen, ban m sèvyèt mwen, ban m sèvyèt mwen. Gad sa w fè, gad sa w fè. 11 points have been.